Mwen di w konsa, sa k pase antre mwen menm avè w lan, e pa yon sèl fwa non. E pa yon sèl fwa. E sa k pi bèl la, ou wè si m konnen manman m konn sa, ayayay mwen. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Kadejak li fè sou mwen. Kadejak menm? Wi. Oh. Poko, li konn pran dwòg? Sa m wè nan zago la? Kisa m wè nan zago la? Gad jan w bay zizi fanm kanmenm. Hey, fè bouch ou tande. Non, papa, pa bay tèt mwen pwoblèm pou fanm, papa. Yon lòt kaka. Kite fè ba divi. An ayisyen depi wè 2 fi ap pale madivin depi tann dat nou pa bon m paka tande misye la banm nimewo la paske m santi m. Ah ah men talè poukisa w pran frè w la la? Pa di m se ou k ap pran l. Woy! Non se sa w pwouve m. Se ou k ap pran l di m byen. Damn! Sè m te jwe m. Kite m manje misye non. Non, non, non. Kite m manje misye. Non, non, non. Kite m manje misye. Non, non, pa fè sa, pa fè sa. Kite m manje misye. Pa fè sa, pa fè sa. Kite m manje misye, monchè. Ok, ok, poze, poze. Non, kite m manje misye. Poze, poze, poze. Kite m manje misye. Poze, mesye. Poze, poze, poze. Poze, sa, poze, mesye. Oh, pa. Poze, men, poze. Kenbe misye men. Kenbe misye. Sa vin la menm. Misye se mwen menm. Ki bagay sa menm? Misye pa ka grate monchè. Non misye pa ka grate monchè. Non poze men. Non monchè, manje misye. Lage m manje misye monchè. Lage m manje misye monchè. Non poze men. Oh. Poze. Ou byen menm. Poze. Ou byen menm. Poze. Misye pa ka lage m. Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Ou wè misye non menm. Yo leve. Relax ou menm. Eh men, men, men. Nou nève m, nou nève m, men se pou sa n ap goumen, n ap fè tout diskisyon sa pou fanm men. Non nou raz men. Antanke patnè m menm, sa w wè menm? Misye, misye, gad sa misye fè m menm. Ou raz men. E m raz. Madanm mwen menm. Ok. Se madanm mwen menm. W ap bwè dlo la toujou oubyen? Gad madanm ou apa. Ap bwè dlo a menm. Ou te la patnè nèg la ta ban m kou ou te pran ede m. Yo, relax ou menm, nou pa, yo, fanm, valè fanm ki gen nan lari an menn. Nou tankou de mawozo menn. N ap fè ekip bagay nan lari an menn. Fanm nan mwen menm. Yo, ann ale tande papa. Nèg la ban m kou wi menn. Ou, yo, ann ale. Nèg la ban m kou wi menn. Ann ale menn. Se te la pou fè diskisyon pou. Koze w dèyè nèg la. Eskize. Wi mwen menm. Eskize. Manman, ou konnen m kontan. Malgre ou pa byen, men ou nan kay la jodi a. M vrèman kontan. Wi. Bon, m pa tou pa menm jan an non. Ou kòmanse fè. Konnen ou fè ti repo a, li bon anpil. Wi, li bon manman, li bon. Paske ou tèlman fatige konsa. Madanm mesye, ou pa pè travay. Chak jou, fò w soti. Mwen menm m pa gen moun avè m. E sèl mwen menm, ou konnen. Antouka manman, fò m degaje m, m fini avèk lekòl la la, m jwenn yon vye travay pou m kapab ede w fè ou kapab pran repo paske ou fatige kò w twòp. M pap janm pran repo, m deja abitye. Ah manman, depi m ap travay ou pa bezwen. Ti jou sa m fè chita la piti, e mwen ki pou toujou boulvèse, m pa nòmal. Wi, m konn sa manman, men pa bliye, e granmoun w ap granmoun. Ah. Gen de brimad kò a pap ka pran ankò. Ou konprann? M pap santi m ka chita. W ap oblije manman. W ap oblije pase gon lè w pap kapab. M ta yon ti kòb la. Souvan. M ap ba w manman o. E pa e poukisa ou menm w ap ban mwen? Gade mwen m la chak lè m bezwen ou toujou ban mwen. E mwen lè m ap genyen tou m pa gen rezon pou m ap kache manman. Men ok. Antouka m byen kontan manman. Ou la avèk nou jodi an la fèm. Mwen la. Pou moun ap pale w menm? Èske la grimas? Chita byen non. Oh oh, sa w gen la pa ka chita sou. Fò w vin, fò w vin e mwen chèz la pou m chita sou. Ou konnen m rale dji. An fè nan telefòn sa. Manmi la w ap ekri. M konnen wi, gate sa w ye. Depi w parèt la, fò w gate kò w. Epi manmi w pa ka la l ap ekri. Pa vre? Sa l gen la bwè l ap fè stil la. Grimas epi pran telefòn. Manman. Li pa alèz avè m non manman. Kòman m pral alèz avè w? Ebyen sa pa gran sòm ye. Ebyen, bon fin. M konnen dan m sou li. M pap bay telefòn nan e sa m di w. Manman m pap bay telefòn nan vre non. Li toujou ap ekri mande m a kiyès l ap ekri manmi w a m pa konnen. Pa zanmi. Pa zanmi. Kilè pou m pran plas? Voilà, sa w gen la? Ou konnen gate sa. Kisa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen avè m? M pa gen anyen. Kisa m gen avè w? Manman wè m gen yon bagay avè l? Non, ou wè m byen alèz avè l, m pa janm byen alèz avè l non, ou pa wè? Ap gad sesi sou telefòn nan. Ebyen, bon, e pa li k di sa. Kisa w gen la? E pa frè w ye? Wi. E pa frè w ye? Non, lè m ap jwe avè l, manman l ap fè sa. Manman fè l fè espre l. Ebyen se a frè nou ye, fò nou jwe wi. Oh oh. Ah, manmi pa pou. Fò nou jwe. Sa w gen la? Mwen renmen sa. Mwen manje pou ou. Ou pa pral, oh, telefòn nan pi enteresan ke mwen. M sot pran ti dlo. Rete la, talè m pral pran ti dlo. Non, oh, mèsi. Fè ti bo mwen pral fè ti dlo pou ou. M fè ti dlo. Ah, e men m pa pral dèyè, mwen vin dlo a tou. Wi. Jezi. Manman, gade, gade kote l bon. Wi, mande w ba yo plis fòs, plis kouraj pou mwen. M pa ka konprann, franchman, m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann. Alò, sa m ap gade la, sa se jwèt frè a sè? Sa se jwèt frè a sè? Franchman, m pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann jan de jwèt sa, mwen menm m pa ka konprann li. De tout fason, gon bagay k ap separe lakay la. Antouka, depi gon bagay k ap separe, fò m jwenn ladann mwen. Fò m jwenn. Pou la pou m ye, pou bagay ap separe pou m pa ka jwenn. Poukisa? M pa ka konprann sa. Fò m chèche konnen sa k ap separe anndan lakay sa mwen menm, paske m pa ka konprann jan de jwèt sa. Moun ou e frè w e sè w men gon jan pou n jwe. De tout fason, wè, nenpòt sa k ap separe lakay la mwen menm, fò m jwenn pa m. M ap chèche konnen, fò m jwenn pa m mwen menm. M p ap rete endiferan. Epi, pwoteje w nan lari a pou mwen. Kanmenm mwen menm m kontan. Ou wè m toujou vle alèz avè l, li pa janm vle alèz avè m. An sa m konnen konsa. M renmen sa tou, manmi. Ou pa fè m kòmsi ka fè bouch nou long nan kay la, ou fè nou chak yon fi yon gason. So, vrèman kontan. Si te fè yon lòt fi, ta pral gen pwoblèm antre nou, konsa tou si te fè yon lòt gason, te ka gen pwoblèm tou. Alè ou fè nou de a sèlman, m vrèman kontan. Ou kontan? Shit. Bon bagay map mande menn, kot lavi sa? Kot lavi sa prale avèk nèg mesye? Ayiti bagay yo di tout jan menn, tout sa w fè ou pa ka reyisi menn. Ta sanble lòt semèn nan menn gen m al jwenn pastè a. Gen m al jwenn pastè a, paske bagay yo rèd pou mwen, kote m ye a m pa bon menn. Gade lè l ye m poko ka pran gwòg, m poko ka pran aleken menn, m grangou menn. Shit! Menm Seyid m pa wè menn, menm Seyid m pa wè, bagay yo rèd. Gade vizaj mwen menn, sou nèg ap gade m menn, wap gentan wè menn bagay yo rèd pou mwen. Bagay yo di! Tout peyi menn, ou pa ta fè, pa gen anyen pou fè, wap redi, e kòmsi ou pa tap redi menn, ou pa jwenn, oh! Sa bagay yo ye menm. M pa jwenn pastè a menn, m pa jwenn pastè a, pastè a ap byen pase menn. Lòt ti jennonm nan tou lòt bò a menn, sa k djed la. Menm si sèl la ap fè l pase mizè papa, misye ap byen pase tou wi. Manman l gen ti mwayen, mwen menm m ap mal pase menn. Genlè kote m ye a fò m soti la menn. Nan sa m ye a l pa bon mwen. Bagay yo pa bon mwen menm. Fò m wè Seyid kanmenm wi. Menm si jodi a l pa avè m men fò m wè misye. M pa konnen sa l ap regle, si l ap byen pase, men mwen m ap mal pase menn, vi a ap mal mennen m. Manmi, Chérie. On ti te m prepare pou ou, wi, konnen w pa byen. Mèsi anpil. Li cho, manmi, fè atansyon, wi. Ap fèt. Te anmè, m pè te anmè. Ah manmi, bon pa byen manmi cheri. Anmè, m pè te anmè anpil. Apre sa ki w santi kò a manmi? Oh, m pa menm jan ankò non. Bondye gran l konn tout bagay. Ou konnen, Bondye pa ka kite m kouche la paske mwen menm m pa santi m alèz menm lè m kouche la. M vin 4 fwa pi mal ki jan m malad la. Wi, e poutan manmi, se pa malad ou malad, m byen renmen lè w nan kay lan wi. Paske w konnen peyi pa bon manman. Non. Rete. Oh. Ou santi bon. Ah, manman, w gaspiye mèsi. Ou konnen tout, e tout devwa m pou m fè sa pou ou. Oh, apa sa, pitit fi m. Konn sa m t ap di ou? Bondye. Bondye fè w jwenn yon bon nèg. Pou li vwa atè a. Paske ou konnen, lè w vle jèn gason pitit, lè w fin ba w pitit la, li lage w. Mwen menm, e granmoun m ap granmoun, pi anmezi, laj ap monte sou tèt mwen, m gendwa pa ka al travay. Swa l gon pitit bout vini la, e mizè w ap pase. Si ou jwenn yon bon moun, e m ap priye pou ou tou. Bondye fè w jwenn yon bon moun pou ede w pou demen. Tande? Mèsi manmi, mèsi anpil pou konsèy la. Men ou konnen de tout fason si m te gentan gon moun m t ap prezante w li. Se paske m poko gen ki fè m pa. M ap tann. Mèsi wi. Manmi bwè te a non. M pa ka bwè ankò, m pa te anmè. M pa bwè ankò. Manmi si w vin pi mal li pa bon mwen non. W ap fè ti te jiwòf, lay. Mwen ba vye bout a sosis sa mwen bay sa. Men enben manman oh, mwen malad ou malad. Bon. Ben ok manmi m pa m ap fè yon ti soti deyò men kanmenm m kontan pou konsèy la. Wi. Mèsi anpil. Ben ok cheri. Paske sèl ou m gen la vrèman ki ka ban m konsèy. Ok. Mèsi Jezi. Bon, mwen fè mal la ti te a byen ede m avè l. Mwen m pète anmè anpil wi mwen bay sa. Mwen t fè son bagay m pè anpil wi. Si m te gentan konnen l ap bouyi, te anmè l ap bouyi, m pa t ap kite l bouyi. Ay mwen bay sa pa renmen l. Ouf. Te a fè m santi chalè. Sa w fè la? Pale, pale. Sa w t ap fè la? Pipi m pral pipi. Ah, pipi w pral pipi pou w fouye tout tèt ou konsa pou sa w ap gade la? Non, e pa antre m t ap pral antre. Ɛhɛn. Pipi m t ap pral antre. Ah, tout ap pral antre, sa w ap gade la? Men, e pipi m t ap pral pipi la, mwen vle m wè m wè bouzen nan douch lan, m ap tann li fini. Ɛhɛn, wi, w ap pran jòf, w ap byen gade l. Ki jòf sa koze? Pipi, manmi ou pa konn al pipi nan douch lan manmi? Enben, ou wè la w ap deplase, lè l vini apre sa w ale, ou pran ton distran, w ap gade ti gason. Non, pipi a te cho, m t ap tann li fin byen pou m te ka tou antre. Ou serye la? Sa w gen? M poko fin avè w non. Fò w di m kisa w t ap gade la. Sa Sa gen avè m la kouzin? W ap pale avè m wi. M pa t wè pipi m ta pral pipi. An ou pral pipi ou pou fouye tèt ou konsa? M pa t konnen si te gen moun nan douch lan. Lè m parèt, m wè te gen moun. Kounye a m rete dèyè pòt la m ap tann kouzen fin benyen. E pipi m ta pral pipi. Di m sa w wè a. Di m kisa w wè a. M pa wè anyen kouzin. E pa pipi m ta pral pipi. W ap di m kisa w wè a wi. Di m kisa w wè a. Èske w renmen sa w wè a? Di m, pale avè m non. Wi. Sa w di a? Sa w te mande m? M mande èske w renmen sa w wè a? Sa w di a? Wi, m ap di manmi m sa. Sa w ap di konsa kouzin? Kòman w pa fè m sa? Kòman w ap di manman matant mwen sa? Kisa fè w pa ka wè kouzen w bèk ou di w renmen sa? Kòman m pa di manmi m sa la? Kouzin, èske m te ka rayi kouzin? E pa kouzin m mande si. E pa sa. Kisa? W ap vin chanje ide sou mwen. Kite bagay sa tande, ki bagay w ap di matant mwen sa? Sa kisa? Sa w ap di konsa kouzin? M konprann. Kisa? Non cheri, m ap bay manmi nouvèl la. Sa te ka rive nenpòt moun, dayè pipi m ta pral pipi. Lè m rive m wè gen moun, m pa t panse si te gen moun, m rete m ap tann moun nan fin benyen, kisa? Ou di w pral di matant mwen sa. Ou pran w distran, w ap gade, w ap gade fanm nan k ap benyen. M pa gade. M pa gade tout moun. Epi ankò, ou gen kran ankò kanpe anfas mwen w ap di w renmen. E pa ou k mande m si m renmen? Èske m te ka rayi? Ou konn kisa m di w si w renmen an byen pwòp. W ap vin fè pòz, w ap vin di. Mwen ok, m ale tande, m kite w la, m ale. E, kite bagay la, ou pral di matant mwen sa, kite sa tande, epi m ta pral. Wè m pa di matant mwen sa. A ou fè m di matant mwen, wè m pa di manmi m sa konsa pou fè m wè. Depi w wè m yon kote, deplase. Apre sa m ap di manmi m. Ok, ok. Ok, kouzin. M sa non. Se pa m yo al mete m nan zen anndan kay sa non. Mwen kouz. Kiyès ki renmen m tout bon? Èske se sa mwen kouche ansanm avè l lan? Oubyen e sa k ap fè chyen nan pye m depi tann dat la? Antouka, e sè m ki te jwenn, paske se li ki pi gran. Masè, lapè Bondye avè w. Amèn, pastè. Kijan ou ye, sè m? Anfòm. Sè m, sa va byen avèk Jezi Kris. Sè m, kite m di w. Moun ki renmen w lan, li la. Li bò kote w la. Li tou pre w. Li wè w chak jou. Chak jou li pale avè w. Masè, fè Jezi konfyans, l ap mete w sou bon chimen an. Pa fè tèt di. Vin jwenn Jezi Kris. L ap ede w, l ap retire w nan sa w ye a. Sè m, pa di w ap fè sa. Pa di w ap gentan. W ap poze tèt ou kesyon, w ap mande ki moun ki renmen w. Men Jezi renmen w. Jezi vle ede w. Jezi vle ba w lavi. Poukisa w pa asepte l? M ap fè sa, pastè. Oo. Byeneme, w ap fè sa? M swete w panse ak tout sa m di w yo. E m swete lapwochèn fwa m rankontre ansanm avè w, pou w di m w asepte Mèt la kòm Sovè pèsonèl ou. Ok, mèsi pou pawòl lan. M ap mete w an aplikasyon. Dakò cheri. Dakò sè mwen. Dakò pastè. Bondye beni w. M swete w pase yon bon jounen. Talè, kòman w fè soumoun konsa? Konsa w nik antre. Ou Kay mwen menm. Ou pa menm toutouni la. Talè, ban m di w, kot respè a ye la? Imajine w, m sot benyen, m toutouni, ou annik antre san frape, ou pa menm mande si w ka antre, ou annik antre nan chanm mwen. Ban m di w ti senp bagay. La e kay ou li ye oubyen kay manmi m li ye? Kòman w pral avèk bagay sa w pran an? E kay manman m, m antre, m antre w ap pale yon pakèt bagay w ap di m antre san frape. M te sipoze frape pito w pa konn kisa m ye pou ou tou. M pa gen dwa pou m ap frape w non. La vle di m pa gen dwa la tou? M pa konn sa w ap di la, m pa gen dwa pou m ap frape w. Ou konprann sa m di w lan? Epi depi m parèt yon kote, silans. Paske mwen k parèt. Machè m pa konn sa w ap di m la tande. Li gade kò yo di yon bagay w vin di. Ebyen goumen avè m non. Tann, e bat ou vin bat mwen la? E w konnen, e w toujou depi w wè m parèt la w toujou gon pakèt enteresant w ap fè. E depi w wè m parèt ou konn kisa m vin fè deja. Non m pa konn. Ou wè sa, ou wè sa, sa k nan vant ou a mwen m pa konnen. Gade kò w pa pran rad yo. Madanm soti deyò. Mete m deyò non si w kapab. Epi ranje kò m mwen. M di w ranje kò w sa l gen la l ap fè pakèt grimas se sa m renmen la. Ban m vag non. Wè santi w raz chak jou sèl bagay. Epi kòmsi ou chanje. San di rete yon fason reflechi. Mwen lè m di w rete yon fason fè grimas. Bon sa kap pran w la menm? Ban m vag non menm.